Li 11 è diswa. Èske w konnen kote pitit ou ye? Se konsa yon reklam televizyon nan ane 80, 90 te konn kòmanse. Objektif reklam sa se pou te raple paran yo ke pitit yo pa dwe nan lari nenpòt ki lè, sitou nan yon lè ki tardif. Kijan pou yon paran ka nan kabann ni nan nwit epi timoun ni nan lari epi l pa konnen kote timoun nan ye? Kijan fè pou yon paran gen yon pitit fi ki nan lari a 9 è, 10 è diswa, yo pa konnen kote timoun nan ye e yo pa menm konnen ak ki moun timoun nan ye? Epi lè yon malè rive, tifi a tonbe ansent, lè sa a, paran an ap di si m te konnen. Lè pa egzanp, yon ti gason nan lari avèk yon gwoup de zanmi ke li pa dwe menm ap sosyalize, lè gwoup zanmi sa a mete l nan pwoblèm, epi lè sa a, paran sa a kapab di si m te konnen. Avan pa egzanp pou nou ta di si nou te konnen, donk li enpòtan kòmsi pou nou menm paran yo, pou nou pran tan nou, pou nou voye zye sou timoun yo, jan ke nou menm nou dwe fè l, konvenableman. Pitit fi w pa dwe sòti san ou pa konnen kote l ale. Pitit gason w pa dwe ap sòti nan kay la, epi pou li pa menm di w kote l prale. Pitit fi w pa dwe gen pèmisyon pou l al kote l vle, ou sòti ou antre nenpòt ki lè ke li deside. Ou menm ou kapab dakò avèk mwen kòm paran, devwa nou se pou nou fè tout sa nou kapab pou nou pwoteje ti pitit fi nou, ti pitit gason nou. Ou kapab menm dakò avèk mwen ankò ke pwoteksyon se pa sèlman lè nou poze aksyon fizik. Pwoteksyon se pa, pa egzanp, lè n ap batay kont yon moun, kòmsi pou nou ap pote sekirite bay pitit nou oubyen bay fanmi nou. Pwoteksyon an se lè tou ke nou pote atansyon, yon atansyon soutni pou anpeche ti pitit fi nou, ti pitit gason nou tonbe nan yon seri de pyèj. Paske, jan ou menm ou konnen tou, lari a gen tout kalite de pyèj ladan li. Donk, pwoteksyon sa a tou, ki sa l vle di? Nou dwe si ke pitit nou anba siveyans nou nan tout tan. Lè yo pa bò kote nou, nou dwe konnen omwen kote ke yo ye. Lè pa egzanp ou etabli règ sa yo, w ap asire w yon avni ki plis an sekirite pou pitit ou. Lè w fè sa, w ap anseye pitit ou bon prensip. Paske gen de lè moun pa dwe nan lari. Sa vle di, sitou yon timoun piti. Sa vle di, nan nwit, pa egzanp, pou mwen menm, se lè sa moun dòmi. Pa vre? Lè w fè sa, w ap evite kèk move aksidan rive pitit fi w e rive pitit gason w. Lè sa a, w ap anpeche ke ou menm ou tonbe nan tèt chaje. Paske, mwen menm si pitit mwen ta deyò, donk yon aksidan rive li, e a lè ke l pa t dwe deyò, donk sa vle di mwen m ka blame tèt mwen. E m konnen ou menm tou kòm paran, sa vle di, si pa egzanp ou fè erè ke ou kite timoun nan deyò nan lari pandan ke ou menm ou an sekirite nan kabann ou, avèk mari w, avèk madanm ou, epi timoun nan deyò, donk ou pa konnen kisa l ap fè, ou pa konnen ak kisa l ap fè fas. Donk sa vle di, si pa egzanp nou fè jan derè sa, donk, e li p ap sifi anyen pou n ap di si m te konnen. Paske nou pa t fè prevansyon, nou pa t evite jan de aksyon sa yo de la part de pitit nou. Donk se sa k fè menm ke yo tonbe nan yon seri de sitiyasyon ke yo pa t dwe tonbe.